Mwen m ap soufri, m pa ka fè anyen pou li non. Èske w pa ka fè anyen pou mwen? M di, kòb mwen fini wi. Dlo sot nan je demwazèl la. Bagay sa fè mal! E sa fè m te fè pòs. M te di byenke nou fin pale avè m nan m prale kòb mwen vin fini m ap tounen kanmenm. Se sa k te fè m plis tounen la Okay la. Se youn nan bagay ki fè m plis tounen. Paske kòb mwen vin fini m pa ka fè anyen. Li di wè m tounen la m gentan fè kontak avè l m jere tout bagay. Apre sa, rès anvlòp yo, chak kote m pase m ba yo pa 3, pa 2, pa 4. M jere sa m gen pou m fè zanmi. Aprè 20 000 dola, ou pa ka estime konbyen ou retire ankò aprè 20 000 la? M bon Okay se pase m Okay toujou la. Okay m ye la. Oh wi men. Yo, biko ki mete fanm Okay epi se jèn jan Okay. Se pa vre monchè. Se pa vre. M ta prale yè men sof ke n al bay sèvitè nou antre twò ta. Paske ou ka gentan plase Okay la. Moun avè m n ap bay medikaman, n ap bay yon pakèt bagay. Donk, nou antre twò ta, m oblije pa ale. E nou pa gentan fin bay. Jodi ankò, n al kote ki bò? N al Opiyè, n al Manich, n al Maslin ankò jodi a wi. M ka gen yon inèdtan ou dezèdtan depi m antre la. Gen kote nou antre, gen kote nou antre, nou sèlman wè avèk moun k ap jere komite kan an, nou di men. Lè l jou, jere moun yo, di men kiyès ki te pase la, kite sa pou yo. N ale. Paske nou pa fè l kòmsi pou tout moun fini pou n fè wè. Depi nou bay, nou konnen nou bay kan sa nou bay. Men bèl tan n ap pase ba nan tout kan yo. Wè la m Okay toujou la. Antouka bro, M al yon kote nan Okay la patnè m. Anba wi. Jèn gason te mete sachè dlo sou do wi moute. Kenbe pye bwa, kenbe pye bwa moute. Sa Gen se tèt mòn m ap gade menm. Bon, kanmenm, gen kote nou rive nou manje pen a zaboka. Ou tèlman moute lwen, gen kote nou rive, nou wè kote ap retire pen nan founo a menm, n ap manje a zaboka zanmi m. Tèlman nou moute mòn. Sa fè m plezi menm. Non, kòman Okay ye nan moman an? Kòman Okay, kòman Okay ye nan moman an? Èske gen lapli? Sa k pase? Èske kòman moun yo ye? Kòman sa ye nan moman an? Yè Okay te gen lapli. Tout talè te gen yon ti panya lapli ki pa t twò bagay. Men, fò m di w sa nan Okay, vire tounen baz, se ak yon ti souke. Fò moun yo toujou pridan, pa antre nan anba kay ki fisire kòmsi yo di sa pase, non. Vire tounen se ak yon ti souke menm. Gen lapli e vire tounen se ak yon ti souke menm. Domaj, e tant nou te pote yo fini, yo fini kòmsi pa gen ase tant kounya pou n ba moun kounya. M ba wi, bon, m pa konn si m ap retounen ankò, men pase ba yo, m pa wè yon ti metrize anpil. Men gen moun ki bezwen tant toujou, men tant ba yo pa ase vre. Ou wè pou jan Okay ye a, baz. Si w vin fè yon bagay MEX, lè w fin fè l w ap di kyèt. Menm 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 ta pete gi non m pa mwen nan Okay. Tèlman gen moun ki nan bezwen menm. M konprann. Lion, pandansetan w ap fè tout bagay sa yo, pa bliye ou gen travay pou w fè tou, ki se feyton an. Kisa w, ki pwojè w gen pou moun yo la a? Paske w pa ka lage chanèl la non, kisa w gen pou moun yo? Monchè, men m nan yon lòt vi a patnè m. M wè epizòd la deja nan men patnè k ap travay li a ki se Toro M ale. M pa janm ka pran l. M poko janm ka pran l pou m pòs li. Dayè pòs li pa enterese m la sou YouTube. Sa pa ki enterese m baz. M vin, paske si m pa t vini Okay, m te ka enterese pòs li. Men lefètke m te gentan vini, m wè kijan sa ye, se Okay, se moun ki viktim yo ki enterese men. M pa gen anvi pòs anyen la menm. Dat m ap pòs sou YouTube menm, men kounya moun yo bezwen m menm. Fò moun YouTube la tann kounya. Ou konprann? M dakò. Antouka, e gen lòt moun ki bay, gen MK ki te fè gwo jès, men nan tout moun yo, si gon moun mwen ka mete ki pi wo, m pa konn konbyen lòt moun yo bay, men ou konte li byen, ou fè anpil efò, e sa k pou ou a e ba ou l. E pa mwen sèlman di l, epi lòt moun yo wè l tou. Pa ou di l, de twa moun di l, men e pa tout moun k ap admèt li non patnè m. Pa tout moun k ap admèt li non frè m. Bon, m ap di sa menm, e m vle moun yo konn yon bagay. Ou an Ayiti patnè m, ou wè atis yo, yo enpòtan anpil wi e dènyè. Baz, si se pa atis yo k kanpe pou bay èd, si moun yo ka t ap tann gouvènman, t ap chire patnè m. Imajine w menm, pou m ap pase Teyat Nasyonal Bisantnè, m ap pase Matisan menm, a yon strès menm. M fè l mal, m fè l, m moute Okay, m refè l, m desann Pòtoprens. M refè l ankò, m moute Okay, men m pral fè l ankò pou m desann Pòtoprens menm. a la a se yon gran efò m deplwaye. Paske zòn sa yo pa bon menm. Ou konprann? Bèl efò, bèl travay. E Bondye ap mete sa nan lòt fòm. Bondye ap mete sa nan lòt fòm. Mwen m son moun m kwè nan ede. Mwen m son moun tou, si w di m fout, ou mèt kwè m, m ap di w mèd, m ap fonse sou ou. Men ou wè, n'empêche ke m kwè nan ede mon ami. Afè m wè yon ti granmoun nan, yon timoun nan pou m pa ba l kòb la, nève. Tout moun ka di sa de mwen. M kwè nan ede moun e bay patnè. E konsa manman m leve m. Manman m se moun k ap gen sèl gen 10 goud, yon moun vin di li grangou, li bay tout 10 goud aprè l ap plenyen grangou. Bon sa kot manman m kwè nan ede moun. M renmen timoun menm. Sitou lè m wè kote m wè timoun ap soufri bon. Non, m santi w renmen timoun. M santi w renmen timoun. Sa mò, sa mò. Sa mò, ba. E, yo. Se pa paske m bezwen pran m, si gon timoun ki chaman, ki sa k ap tire moun, voye l sou mwen. Bon, ou pran m menm. Tèlman renmen timoun. Non, ou renmen timoun. Sa mwen ap fè nan vil la, lè w renmen timoun. Yeah, men. Yo di nou di wi. Lion, ban m di w bagay. Lion, nan konbyen pwojè ou ye nan moman la? Nan konbyen pwojè ou ye? Ebyen, yon pakèt pwojè menm. Monchè. Ban m non yo, ban mwen yo. Site yo. Ban mwen yo, ban m kontwole pou ou, n ale, n ale. E fòk tou di moun yo sa. Final Nathalie a fòk yo vin ladann. Ou wè si nou renmen Tania vre, nan final Nathalie a fòk nou vini an foul. M ap la. Yo te met toujou poze antre Pòtoprens la. Sa gon bèl final, vin nan pwojeksyon mezanmi, vin ankouraje, vin pa vin di m ou renmen sinema ou pa ka vin la, vin sipòte final la. Pwojeksyon ou ka vini, ou renmen sinema vini. Ann ale Lion. Pwojè yo, ban m pwojè yo, ann ale. Daniel. Ban m pwojè, ban m pwojè, nan pwojè yo, ban mwen yo, ann ale, ann ale pale. Kouman pwojè m pa kite yo nèt? Wi, wi. Nan moman la. Pwojè pa m ladann menm. Pwojè ou nan moman la w ap choute, pwojè w ap choute nan moman an la, nan pwojè w ladan yo, ban m non yo. Ah, monchè Daniel, monchè, mwen m close tout bagay, monchè, yo kay m ap jere menm. Non, pwojè w ladan yo, tounen yo, ban m pwojè yo, paske m santi w nan anpil pwojè la. Kòmsi pou m pa sinema? Wi, sinema. Ou nan Nathalie? Nathalie 1. Nou nan pwojè Tito Maile, n ap frape rèd. Pwojè kiyès? Pwojè kiyès? Tito Maile. Tito Maile, Tito Maile, konsa misye rele. Kiyès k ap fè l? Misye rele Tito Maile, e misye ki reyalize pwojè m nan, mwen m jwe nan pwojè misye. Ok, sa fè 2. Ou konnen se kat mande moun ki w la nan live wala dèyè. M live m pa ka ba w wifi. M live m pa ka ba w wifi. Yeah. Ankò, ankò. Li koupe. Bon. Ah ben ok. Yeah. Kite m pale avè w, kite m chalè la, kite m pale avè w, Ou la menm? Wi, ou di ou nan Nathalie, ou nan Titoro. Tito Maile. Nan lòt vi a m ap still kontinye l, sa pa gen manti nan sa. Nan ki pwojè? Nan lòt vi a, pwojè pa m nan, nan yon lòt vi m ap still kontinye l. Yes, yes. Sof ke kounya m poko gen tan pou m balanse l, ou konprann? Ok. Dè ke m antre la, m sipoze bay li la. Ok, ankò.